Men ou menm, Jean-Jacques, ou menm, ou ipokrit. Ipokrit ou ye. E ou konn sa. E m pa pè di l. M pa pè di l. Bonswa tout moun. Espere ke tout moun anfòm. M vle fè yon dènye ti videyo, yon dènye ti live. E m bezwen klè sou pwen sa. Se dènye videyo a m pral fè. M bezwen klè, vrèman klè sou pwen sa. Se dènye videyo a m pral fè. So, jounalis yo pa bezwen kontakte m, mande m èske m pral reponn kèk kesyon, kèk sesi, kèk sela. M pral fè videyo sa. Èske nou tande m deja? Èske nou tande m? Èske nou ka di èske nou tande m nan kòmantè yo? Èske nou tande m? Nou tande m? Bonswa, bonswa, bonswa. Ok, nou tande m. Ok, let's go. Donk, mwen di nou deja bonswa tout moun. M vle fè yon live. M te vle fè yon live aswè a paske m vrèman m pa byen. M bezwen pale de sa k ap pase. M bezwen pale de sa k ap pase. Jodi a m t ap dòmi. Moun yo leve m nan dòmi. M resevwa kèk notifikasyon ki fè ke m wè ke coach la reyaji sou sa m te di, sou live la. Ok. So, la se dènye fwa m pral pale, jan mwen te di l nan debi videyo a, se dènye fwa m pral pale sou pwen sa, ok. So, jounalis yo, moun yo pa bezwen poze m kesyon sou sa k ap pase ankò egzakteman, sou sesi, sela. M pral pale yon sèl fwa e m p ap pale ankò. Jean-Jacques Pierre. Jean-Jacques Pierre. Èske vrèman ou vle jwe nan jwèt sa avè m? Avèk nou? Èske vrèman ou vle jwe? De 1. De 1. Ou fè yon live. Ok? Jan mwen di nou, misye fè yon live avèk yon nèg ki pa menm jounalis. Ou fè yon live sou Facebook antanke coach entènasyonal de yon ekip entènasyonal. So, ou gentan montre ke ou pa gen valè. Ou gentan montre ke ou pa bay tèt ou valè. Ok? E ou gentan montre ke ou pa pwofesyonèl ditou. Sa k fè ke nou menm nou fè yon live, se paske nou ba w repons. Ok? Nou ba w repons. Sa vle di ke tout moun isi dwe konnen ke nou bay misye yon repons. Se pa nou menm ki angaje bagay, lage bagay yo deyò devan lapopilasyon, devan pèp la. Paske nou menm nou gen respè pou pèp la. Deja misye pa gen respè pou tèt li, li pa gen respè pou pèp la, li pa gen respè pou jwè l, li pa gen respè pou seleksyon nasyonal la. Paske jan misye fè l, li pa ka fè l konsa. Deja de 1, ou fè l ak yon nèg ki pa menm jounalis, de 2, ou fè l sou Facebook, tankou nou pa anyen. E de 3, se manti w ap bay. Kounya la, ou fè yon lòt bagay, ou fè yon entèvyou, kote ke ou kontakte yon medya fransè pou vin pale de sa k ap pase nan seleksyon nasyonal la. Yon medya fransè. Nou menm, deja antanke jwè, nou te wont fè l an Ayiti, nou te wont fè l avèk yon medya ayisyen. Malgre sa, nou fè l kanmenm. Nou fè l. Malgre sa, eskize m. Malgre sa, nou fè l kanmenm. Paske ou te fè l an premye, so nou bay repons. Nou fè l kanmenm. Nou fè l kanmenm. Eskize m, mesye. Nou fè l kanmenm. Paske nou te vle bay yon repons. Nou fè l. Nou pale de sa k ap pase nan seleksyon. Nou pale de tout sa k ap pase nan seleksyon, tout pwoblèm ki gen avèk federasyon e avèk ou menm. Ok? Kisa ou fè ou menm? Ou kontakte yon medya fransè ki pa menm kè de nou, epi ou vin pale, lage bagay de seleksyon nasyonal. Deja, premye erè ou fè, ou lage l nan yon medya ayisyen. Deja, ou lage l devan pèp la, sa se yon wont. Ok? Pou nou tout. Paske lè nou se yon fanmi, rad ki sal, nou lave l an fanmi. Sa vle di ke ou menm, ou pa fè pati de fanmi an. Ou deside lage bagay yo sou rezo yo. E antanke coach, sa pa fèt ankò, ankò plis. Ou pa ka fè l konsa ankò plis. Se yon wont ankò plis. Antanke coach entènasyonal, al lage bagay yo sou Facebook, tankou malpwòp. Kounya la, tèlman ou montre ke ou gen ego, jan mwen di nou, nou pale de anpil bagay nan seleksyon, anpil bagay k ap pase, anpil pwoblèm avèk federasyon an, avèk ou menm. Sa ou fè ou menm? Ou fè yon lòt entèvyou, jan mwen di nou jodi a, ou fè yon entèvyou e ou pale sèlman de tèt ou an. Tèlman montre ke ou gen ego, ou pa care de sa k ap pase egzakteman, ki pwoblèm n ap andire, ki pwoblèm jwè yo ap andire, ki pwoblèm nou genyen nan seleksyon, ki jan n ap soufri. Ok? Ou pa pale de sa, ou pa janm pale de sa ou menm. Poutan ou menm ou t ap jwe pou seleksyon an. Kounya la, gen yon bagay ki vrèman ironik, e lè m wè sa, m vrèman, m rigole, m tonbe ri, m tonbe ri. M tonbe ri paske m pa t ka kwè ke ou te kapab sòt nan pwen sa. Ou di konsa ke, si gen de jwè ki gen de ide pou di w, yo mèt al pase diplòm yo pou yo ka coach. Deja de 1, ou pa gen diplòm. De 2, se adjwen ou ye nan yon senkyèm divizyon. Ok? Sa vle di si ou gen diplòm, w ap montre m ki diplòm ou gen, èske ou ka kotche yon seleksyon konsa. De 3, sa fè m vrèman ri. Ou menm ki di ke nou menm jwè nou pa ka bay lide. Lè coach Makola te la, ou menm deja ou t ap bay tout lide ou ke te gen nan tèt ou. De 2, sa ou fè? Jwè yo pa ka bay lide yo, men antouka, lè yon jwè te di w konsa, fòk mwen sòti paske m bouke. Ou pa t sòti m? Ou pa t sòti m nan match la? Hum? Ipokrit ou ye. On ipokrit ou ye. On ipokrit. Lè ou di konsa ke nan entèvyou an, se fo, ke nou menm, nou menm jwè yo, nou menm, nou vin di w konsa, ke nou pè, paske gen de, ou mennen de nouvo nèg ki vin pran plas nou, tonnè boule m. Sou pitit mwen, sou tèt pitit mwen, pa gen yon pyès nèg ki vin di w sa. Ou ipokrit, ou lach anpil, ou pè. Kounya se kaka ou vin di devan tout moun. Vye bagay konsa ke w ap di devan kamera a pou vin lave tèt ou an. Ou pa wont? Ou son wont ou ye. E jodi a pou m byen di nou mesye, m pa wont fè yon live konsa. Paske poukisa m ap fè l? M ap fè l pou moun yo k ap vini aprè m, pou pitit frè m yo. Ou konprann? Te gen pwoblèm anvan, gen pwoblèm kounye a. Men m vle ke demen p ap gen pwoblèm ankò konsa. Ou konprann? Moun ki vini pou vin regle zafè yo, vin kraze bagay la. Ou tou kraze seleksyon an, ou vin kraze seleksyon an, epi w ap kontinye pale sou rezo sosyo an. Rele medya entènasyono pou vin ban nou lawont entènasyonal, entènasyonalman. O debi nou te kite sa, debi nou ta sipoze kite sa nan vestyè la antre nou. Ou fè l sòti dehò, de 1. Ou fè l sòti an Ayiti. Kounye a pèp la konnen. Deja sa se yon wont pou ou menm, pou nou menm tou se yon wont. Kounye a ou vle fè l sòti l entènasyonalman. Ou pa wont Jean Jacques? Ou pa wont? Hum? E lè w ap bay manti konsa ke, ou di konsa ke federasyon pa t kominike sur le fait que m te sispandu, ceci, cela. Paske si se te ou menm ou ta pral rele m. Manti. Manti. Ou sanwont. Ou sanwont. Pa bay tèt ou manti. Sispann bay tèt ou manti, Jean Jacques. Jean Jacques Pierre. Sispann bay tèt ou manti, tanpri, silvouplè. Ou menm, ou konnen ke ou pa t ap janm rele m. Paske moun kon mwen menm, moun ki konn pale, moun ki pale, ki wè, e ki pa pè pale, nou pè de moun sa yo. Nou vle mete moun sa yo deyò. Ou konprann? Se poutèt sa ke ou pa t vle wè m lòt bò. E tout moun nan ekip la, tout jwè yo, tout jwè yo konnen ke yo pa t vle wè m. E sa vrèman atriste m lè ou bezwen lage divizyon, di konsa ke nou menm, nou vini, nou di, nou pa vle wè nouvo jwè, bagay. Sa vrèman afekte m. Rele yon nèg tankou Leverton, menm Carnegie. Malgre ke m te gen yon diferan ak misye, m di misye ke m renmen misye antan ke òm. Se de bagay nan konpòteman l ki pa t bon lè nou te fin pale bagay nou te pale, nou te tonbe dakò. Ou lage, ou deside lage bagay sa yo deyò. Ou konprann? Kounye a ou bezwen fè divizyon. Rele nèg tankou Leverton, rele Ti Damus, ti pitit sa yo, lè m pale avèk yo, nou ba yo ankourajman. Si demen ou pa rele m, Damus fè 3 gol, se Ayiti ki genyen, se pa mwen menm ki genyen, m pa kè mwen menm. Ou menm ou wè sèlman pou tèt ou an. Si m blese, Frandy Pierrot ap jwe, m kontan si misye fè gol demen maten. Paske m pa kè, m pa wè pou tèt mwen menm menm. M pa yon lach, ou se yon lach ou ye. Ok? Se yon lach ou ye. E pou m byen di nou, mesye. Pou m byen redi nou ankò, nou pale de anpil bagay nan dènye live la. Ki bagay ou chwazi pale ou menm? Sèlman tèt ou an, paske ou kè de tèt ou an sèlman. Ou konprann? E ou di konsa, ou pa manke frekan, ou pa manke frekan, ou ipokrit anpil. Ou di konsa, lè ou vin de Ayiti, ou pa gen dwa fè yon bagay konsa, tankou nou pa gen dwa fè yon live bagay la. Ki kote ou sòti ou menm? Se pa Ayiti ou fèt? E pa ou menm ki kòmanse fè live la sou Facebook, vin lage bagay yo tout kote tankou malpwopte? Se pa ou menm ki fè l, se pa ou menm ki kòmanse fè bagay sa yo? Nou menm, nou menm jwè, nou pa konn bagay sa yo, nou pa konsa, nou menm se yon fanmi nou ye. Ou pa ka disoud nou konsa. Ou pa ka divize nou konsa. Ou konprann? M pa kè jodi a, m pa kè, m konnen ap gen de moun k ap fache, k ap di konsa ke se jwè k ap tounen tèt yo, k ap bagay, k ap fè. M pa kè de sa y ap di. Yo pa konn sa k ap pase anndan seleksyon an. Yo pa konnen sa k ap pase anndan seleksyon an. Bagay la vrèman grav. Pa gen pyès jwè ki di konsa, wi, nou pral ranvèse Jean-Jacques, nou pral sesi, nou pral sela. Misye pa kalifye, misye enkonpetan. Misye enkonpetan menm. Kote ke ou wè yon coach entènasyonal vin fè live sou Facebook, mesye, ak yon nèg ki pa menm jounalis, nou pa menm konn non misye. Ap vin pale de jwè yo, kòmsi li konn jwè yo, li pa konn anyen. Misye pa konn anyen sou jwè yo. E la nou ka wè ke misye gen yon serye pwoblèm de ego. Misye gen yon serye pwoblèm de ego. M pral di nou yon bagay, m pral redi l ankò. Ou eseye reponn nan yon entèvyou, ou eseye reponn anpil bagay, ou eseye devye sijè an. Pa bliye, sijè prensipal lan se ke ou kraze ekip lan. Ok? Federasyon yo menm, yo byen konnen sa k ap pase yo menm tou, yo pa ede nou ditou. Ok? Malgre ke yo di konsa ke gen yon nouvo, tankou gen yon chanjman nan seleksyon, gen de bagay ki pa òganize, ki pa òdone. Nou ka mete sa sou kont òganizasyon an. Paske nou pa mechan. Nou ka di ke nou ka tann pou nou wè chanjman an. Paske yon chanjman se pa konsa l ka fèt. Men ou menm, Jean-Jacques, ou menm, ou ipokrit. Ipokrit ou ye. E ou konn sa. E m pa pè di l. M pa pè di l. M ap kite, m ap lage videyo sa, m ap kite l la, m ap lage l la. Ok? E pa gen yon pyès moun ki di m wi, fè live, pa fè live. M deside ak tèt mwen, m ekri tout bagay yo, m di konsa m pral lage sa aswè a, paske pèp la dwe konnen. Ou pa ka jwe avèk seleksyon an konsa. Seleksyon an, se pa pou nou li ye, se pou peyi a li ye. Respekte enstitisyon an. Mwen menm m pa kè si, jan mwen di nou, si demen m pa la, gen yon lòt pitit k ap la, men m espere pitit sa ap nan bon kondisyon pou l ka defann Ayiti. E nou menm ki jwè, gen de jwè. Nou menm ki jwè. Sispann kenbe bagay nan kè nou, kenbe bagay nan tèt nou, paske n pè, paske sesi, paske sela. Lè gen yon bagay fò n pale, fò n konn pale, mesye. Fò n konn pale. Paske se pa pou nou menm nou fè l. Se pa pou nou menm nou fè l. Mèsi anpil tout moun. Ok? Nou mèt lage sa n vle lage anba pòs sa a. Mwen menm, m p ap pran kesyon ankò. Mèsi anpil, mèsi anpil ak pèp la pou soutyen nou, paske m wè anpil mesaj pozitif tou. E that's it. That's it. M pa gen anyen ankò pou m ka ajoute nan live sa a. Mèsi pou tout moun ki te swiv live sa a. E a byento, m espere.